Patikilyèman jounalis ki rive la yo. Paske nou konn jan lari a ye, se yon lari ki ekstrèmeman difisil, inaksesib. E si nou rive la, se paske se de ewo ke nou ye. Pa gen sikilasyon anndan peyi a, definitivman peyi a fèmen. Men nou pa ka kite moman sa pase tou pou nou pa senpatize nou avèk jounalis ki pran bal yè la. E nou konnen ki efò pèp ayisyen fè. Nou konnen ki efò monn jounalistik la fè pou te jwenn libète, libète laprès ki konsakre pa konstitisyon an. Yon lòt fwa ankò, nou menm, senatè de lopozisyon yo, nou pote senpati nou bay kòporasyon jounalis la pou n di yo nou solidè e n pataje pèn yo nan moman sa a. E n kwè jistis dwe rann avèk kòporasyon jounalis la. Men jodi a, pa rapò a sa k te pase yè, pandan n ap felisite pèp ayisyen nan tout konpozant li sou tout tèritwa nasyonal la pou sipò yo te pote bay senatè yo, senatè de lopozisyon yo. E kòm mwen toujou fè l, m toujou renmen salye kòlèg senatè de lopozisyon. Mesye, m salye nou pou kouraj nou, paske se mwen ki ansanm avè nou ki konprann degre de sakrifis ke nou fè pou peyi sa a. M salye tou depite yo ki te pote sipò yo tou yè bay senatè yo nan kafou difisil sa a, kote pouvwa Jovenel la melanje avèk Kantav te deside enpoze peyi a yon bagay ke l pa vle. M kwè definitivman kesyon sa a pou pèp ayisyen se yon bagay ki klò. Paske pèp la sòti atravè tout peyi a pou l di non a pwojè sa a. M vle ke Jovenel tande rezon, m vle ke Kantav tande rezon. E m te di yon bagay nan laprès yè. M te di tout sa k ap rive nan lakou palman an, nan lakou sena a, ap gen yon premye moun ki responsab apre Jovenel, l ap rele Kantav. Anben, sa k pase yè yo, pa gen lòt moun ki responsab ke Kantav ki pa tande, ki pa gen lidèchip. E se poutèt sa nou menm nou te mande l pou l demisyone paske l pa ka mennen Sena a. Nan kad sa a, nou menm k ap batay pou n pèmèt ke lalwa anndan peyi a, pou n pèmèt ke konstitisyon an respekte, n ap di Kantav a tout Jovenel, demach ke y ap fè pou yo ranmase 16 sinyati de senatè pou enstale yon kèlkonk gouvènman, sa nou p ap asepte l nan men l. E se nan sans sa n ap mande pèp ayisyen pou l rete veyatif e vijilan, pou yo tann lis 16 senatè sa yo k pral vyole konstitisyon an. Imedyatman lis sa sòti, gen 16 senatè ki deside, andeyò konstitisyon an, andeyò lalwa, bay Jovenel manda pou enstale yon gouvènman nan tèt peyi a, nou di 16 senatè sa a n ap konsidere yo kòm èlmi nasyon an. E nenpòt ki kote pèp la jwenn yo, se arete yo, mennen yo nan pòs polis oubyen mennen yo nan tribinal ki pi pre. Paske definitivman nèg yo ap fè yon swisid kont pwòp tèt yo, paske y ap tou kraze Sena a. E n ap tou di pèp la depi nèg yo siyen yon lèt oubyen yon petisyon oubyen yon rezolisyon, sa l ye a, pou yo di yo bay manda a Jovenel e Kantav pou enstale yon gouvènman, yo kraze Sena a. Sa m vle l klè nan tèt tout moun. Lòt bagay ke n vle klè pou pèp ayisyen. Afè fè moun kouri moute, kouri desann ke seyans pral fè lòt kote a, m vle l klè pou tout moun. Si gon seyans ki pou fèt, se la pou l fèt. E nou menm, o nivo opozisyon an, nou bay kondisyon pou gen seyans. 1, fòk gen de pwoblèm ki poze anndan Sena a, fòk yo trete. E yè ankò, gon lòt pwoblèm ki vin ajoute sou lòt pwoblèm yo, pwoblèm kote gen jounalis ki viktim nan lakou Sena. Sa son lòt eskandal. Gen moun ki viktim. Gon pwòch senatè Youri ki viktim. Gen anpil moun ki viktim. Pa egzanp, a Petyonvil, gen yon timoun ki viktim. E pandan ke n ap salye direktè e pwopriyetè lekòl yo, ki konprann nesesite pou yo kenbe timoun yo, pou yo mande paran yo kenbe timoun yo, paske sitiyasyon pa pèmèt sa. M kwè gen de lòt kòlèg ki pral abòde sou kesyon sa a, pou l adrese yo avèk tout aktè, tout sektè nan vi nasyonal la. Men antretan m ap di nou, mobilizasyon ki deklannche sou peyi a, li p ap kanpe. Menm jan n wè maten an, Gonayiv, nou salye w. Tout lòt kote anndan peyi a, nou salye w. Tigwav, nou salye yo. Mibalè, Okap, nou salye yo. Lenbe, Wanament, Jeremi, Miragwàn, Jakmèl, Okap, Pòtoprens, Grangwav, Leyogàn, Gresye, Mèje, Matisan n poko tande w, Fontamara n poko tande w. Men, m kwè ke sa k kòmanse sou peyi a l ap kontinye. Nou tande w Petyonvil. Nou tande w Site Solèy. Nou tande w Dèlma. Nou tande w Bèlè. Men, ann frape pi fò. Nou tande w Kafou. Men ann frape pi fò pandan ke n ap respekte les principes fondamentaux de la démocratie. N ap di mobilizasyon sa p ap kanpe. De jou an jou se ranfòse pou l ranfòse. E se sa k fè n di jou k ap vandredi k ap vin la. M pa kache di nou se ap wololoy o nivo peyi a. Paske vandredi k ap vin la, se tout peyi a an jeneral. Jan senatè Sorel renmen di l, se tout seksyon yo, komin yo, abitasyon yo, katye yo, zòn yo, tout 10 depatman an. E n ap envite onzyèm depatman an sou yon fòm kèlkonk pou yo patisipe nan joune de mobilizasyon jeneral k ap fèt vandredi a. Pandan ke demen fòk mobilizasyon an kontinye. Aprè demen fòk li kontinye. Jedi fòk li kontinye. Vandredi se pral kare final la. E se sa k fè n ap mande tout moun prepare yo nan sans sa a. Prepare nou pou n fini avèk batay sa a, paske definitivman, jan m toujou di nou, operasyon moun fou a l ap kontinye. Operasyon sa ap fini imedyatman Jovenel kite peyi a. Kou Jovenel kite Palè Nasyonal la al nan penitansye tout moun tèt yo dwat.